Just di fanm nan ti mo sa yo w ap bon sou manzè nan 3 segond man. Sure nigga, aranje n pou n pran nòt. Paske depi w ap swiv King Love man, whatever sekrè modèn ki gen nan game sediksyon an, w ap jwenn yo la baz. M vle w konnen ke ti pawòl sa yo ka di fanm nan yo fas a fas oubyen sou rezo sosyal yo man. Konnen ke se pa pawòl yo ki plis enpòtan baz, se jan ke ou menm ou di pawòl yo, jan ke ou konfyan, jan ke ou kapab fikse fanm nan nan zye, san pale anpil, men ann di ke se fas a fas ou ye a ti fanm nan oubyen ou just ap ekri l yon mesaj sou WhatsApp, yon bagay konsa man, ou ka just di l. Franchman, premye fwa m wè yon fanm ka batay konsa, se si ke manzè ap di w nan ki sans ou di pawòl sa, epi ou menm ou ka just kontinye pou di l man. Koz ou fè jounen ap sakaje lespri m tankou lè Larisi ap sakaje Ikrèn. Yow baz, m pap ba w manti man, jan de pawòl sa yo pwisan anpil, rezon an se paske pawòl yo biza baz. Non sèlman se jan w di pawòl la epi pawòl yo biza ankò man, se sa k pral fè tout dega nan may fanm nan k ap fè gade. Fanm sa pap ka reziste anfas ou paske w kraze baryè konplèks la man. Lòske w ap koze a yon ti fanm, si w vle bon sou manzè byen rapid man, se just kraze baryè konplèks la avèk jan de ti mo sa yo. Si se sou WhatsApp oubyen sou Facebook w ap ekri ti fanm nan pawòl sa, ou ka just reponn li sou yon stati l baz, se yon bagay konsa l ye man. Dezyèm pawòl ou ka di manzè, ou ka just di l, talè, limyè wouj ou ye? Yeah, se si ke manzè ap mande w nan ki sans ou di l. Ou menm ou ka just kontinye. Koz chak lè zye m tonbe sou ou, m ralanti tankou kamyon 10 woubè. Yow, m pap ba w manti baz mesye. Si n vle lòt plis bèl pawòl toujou man, yo pa lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa baz. Se pou sa liv la egziste man. Se pou tout fanatik King Love yo ke liv sa fèt baz. Se just kontakte m pou n pran liv la. Kesyon pou ap fè 2, 3, 4 mwa ap koze a yon ti fanm nan. Jan de bagay sa yo e bagay ansyen tan yo ye frè m. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, just klike sou lyen sa w ap gade sou pwofil lan la pou w ka achte l. Si se Ayiti w ye, just kontakte m sou nimewo sa, 3 47 468 14 78 oubyen 509 48 46 16 38 pou w achte liv sa byen rapid. Epi n ap di w ede n pataje videyo sa pou l rive pi lwen ke posib. N ap kwaze a la pwochèn. Yeah!